mwen de Sen Michèl, men dan sa pa deranje twò pou nou al chante nan lòt pawas, men syèj sosyal nou se isi an, nou pran nesans depi 15 septanm 2008, donk jodi an nou chante chak dezyèm, nou fete anivèsè nou, chak dezyèm septanm du mwa de septanm. Sa fè jodi an, e sa fè n ap fete 16 an depi ke n ap feraye isi a nan travay Granmèt la. Men èske nou pa t gen difikilte lè koral la t ap kreye menm? Bon, se tout sa ki pozitif, depi li toujou jwenn anpil difikilte, sitou travay Granmèt lan. Men sa ki enpòtan, avèk zèl, avèk fòs Lespri Sen an, w ap rive simonte tout eprèv yo, epi pou nou ale nan. Avèk tout sa ki nesesè pou yo viv. E. Mès lan, li mèt yon mès 6 è, yon mès òdinè, oubyen yon sila, kèlkeswa mès lan, nou li gen menm valè pou nou. Kit li te gen moun, li pa t gen moun, n ap toujou pran tan pou nou prepare l, paske selebre non Bondye, se yon bagay ki ekstraòdinè. Men ki wòl ou jwe anndan koral la? Bon, lòske koral la te fonde, m te kowòdonatris koral la, men etan done ke maestro prensipal nou, pa rapò avèk pwoblèm ki gen nan peyi an, li aletranje, ki se maestro René Boyer, men mwen menm, mwen vin segonde l. Mwen se maestro chèf de kè koral la. An menm tan, mwen se manm koral la tou paske mwen grandi nan koral la, mwen gen 16 an nan koral la. Men si w ta gen yon dènyè mesaj pou tout jèn k ap fete anndan koral la, se kisa l t ap ye? E sa ke mwen ap di yo, rete kole sou Bondye. Menm jan Jezi di, san li nou pa kab fè anyen, se pou yo rete kole sou Bondye pou yo kapab pote fwi, pou yo kapab kontinye pandan y ap chante sou tè a, pou yo kapab kontinye al chante devan Bondye menm jan avèk zanj yo. Mèsi. Merci à vous.